Bonjou, bonswa. Jodi a n ap pale w de yon maladi ki rele fyèv tifoyid. Fyèv tifoyid la, kisa li ye? Fyèv tifoyid se yon mikwòb yo pran nan yon nou pran nan yon bakteri ki rele Salmonella typhi. Salmonella typhi a, nou kapab pran nan ze kri e sitou nan manje ki soti nan lanmè yo, lè nou manje yo tou kri. Lè Salmonella typhi a anvayi trip la, li vin fè trip la fen. Lè trip la fen, li kapab ba w vant fè mal, dyare, epi li vin ba w sa yo rele bouton nan figi, epi bouton yo konn parèt nan estoma. Se sa k fè nou toujou konseye pou pa fouye twalèt pre kay ou, sitou pou moun andeyò yo. Yo toujou di sa, ou dwe lave men w anvan w manje, epi manje ki soti nan lanmè yo ou byen kwit yo, legim yo ou lave yo byen epi ou trete yo, epi tou lè w ap manje yo ou kwit yo byen. Se nan bagay sa yo nou kapab jwenn maladi sa yo rele fyèv tifoyid la. Fyèv tifoyid sa e paralize anpil moun, oubyen ou menm ki pa ta renmen paralize, swiv konsèy nou. Bye bye, à la prochaine. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen an, ou w ap jwenn mwen sou Zanmi Lasante, Monsi Joseph, epi sou YouTube. Ok, pow!